un grand jour pour vous. Vous allez subir les épreuves vous permettant de laisser le fondamental pour accéder au secondaire. Di nou non kòman eta despri a ye? Bon, espri an, m santi l anpè paske ak gen lapè. Ayè m te al nan biwo fòmasyon, yo te gentan pale nou kijan egzamen an te ye, e kijan pou nou konpòte nou nan egzamen an. Se sa k fè mwen menm m santi m espri m anpè, e pou lòt nèg ki avè m yo, patisipan yo, m pa konn pou yo menm kijan lespri yo ta ye yo menm, men pou mwen menm aktyèlman la lespri m anpè. E pa rapò ansanm mwa ke ou pase yo, èske ou te jwenn pwofesè pou kou yo, èske ou santi ou abil nan tout kou yo? Kou abil, m abil anpil ladan yo. Men pou pwofesè ankò, m jwenn pwofesè anpil paske lekòl mwen an aktyèlman, e pwofesè antre, se pwofesè, se sa k fè mwen menm, m pa di m alèz, men pou pa nèg ki bò kote m yo konn sit mwen yo, pou yo menm mwen pa konn pou yo menm ankò. E pou mwen menm, m santi m alèz. Ou gentan santi reyisit la? Wi, mwen santi reyisit la bò kote pa mwen. Dakò, mèsi. Jodi a, ou vin sibi premye eprèv egzamen nevyèm. Ane lekòl la te pase byen, m pa t mizè, m te jwenn tout pwofesè. Sa te byen pase. Ok, men pa rapò ansanm kou ki nouvo matyè ki genyen yo, men kijan sa ye, èske nou jwenn pwofesè pou yo? E nou konstate ke te gen yon kantite lè, mwa, te gen grèv pwofesè, èske nou menm ki te nan kolèj, nou te jwenn pwofesè sa yo oubyen kòman sa ye? Non, nou pa t jwenn yo. Pase nou te jwenn 4 matyè ki te ajoute, nou jwenn pwofesè pou tout. Pou tout? Nou pa t gen grèv. Ok. Men, e kisa w espere nan egzamen ane a? Siksè. Dakò, mèsi. Ou pral sibi premye jou eprèv egzamen nevyèm ane fondamantal. Di nou non kòman eta espri a ye? Bon ti pale pi fò pou nou. M pa konn kòman l ap ye pou nou, paske m poko gen egzamen nan men m, e m panse l ap kòrèk kanmenm pou nou tout avèk gras Bondye. Ok, pa rapò a tout mwa ke ou pase sou ban lekòl ap pran fòmasyon, e kòman sa ye, èske kou yo ou jwenn yo nòmal, ou jwenn pwofesè yo nòmal? Bon, nou jwenn yo nòmal, e n ap di mèsi a Leta peyi pou pwofesè a kòrèkteman yo te toujou ban nou kou a, e se yon respè, n ap met chapo nou byen ba devan Leta peyi nou, paske li te peye pwofesè yo nòmal ane a, yo te ban nou kou a nòmal, nou te jwenn li trè byen. Wi, pa rapò a ansanm grèv ki te genyen, grèv pwofesè k ap mande revandikasyon, men lekòl pa w la ou di ke pwofesè yo te vini, men ki lekòl ou sòti? Dakò, mèsi. Eta despri a ye pa rapò a tout.